Bonjou, bonswa a tout fanatik Ti Komik Pam Kreyòl yo. Jodi a la, m ap envite nou pou nou al abòne avèk chanèl YouTube la. Pou nou fè sa, n ap monte sou YouTube, n ap klike nan barre de recherche la, n ap tape Ti Komik Pam Kreyòl. Epi n ap wè se foto m ki sou pwofil la. E n ap klike sou li, n ap peze abòne, n ap mete l sou pèsonalite, n ap mete l sou tou pou n pa rate okenn videyo Eliot. Mèsi. Jodi a la, m leve e gade m pral gade si m ekli. Direktè a te di m konsa, nan vandredi pou m ta pase pou m gade si devan lekòl la, y ap afiche yo, m ap gade si m ekli. Paske m byen konn si pou m al achte liv ou pa. Kòm, m vle pa vle fò m al achte liv paske m gentan bay kòb mwen, m enskri, tout bagay mwen, tout pyès mwen nan direksyon an, direktè a pa ka pa enskri m nan lekòl la. Sa pa fèt. M prale la zanmi. Epi tou, an, m ap fò m tou pase kot direktè a, pou direktè a ban mwen lis liv yo, pou m konn ki liv pou m al achte nan libreri yo. Kyèt, sa m ka fè la? Depi maten m leve m ap mache nan lari, bagay vant mwen plen. Si vant mwen pa t plen, o, mwen m ta ret lakay mwen, men vant mwen plen kounye a m ap mache nan lari. Kounye a la, m wè, ok, m konn sa m pral fè. M pral, chak chofè taksi k ap pase, m ap mande èske yo p ap travay. Lè fini m lage pye m. M p ap rete pou yo pa bat mwen. Ah, depi maten m nan lari men, m ap boule gaz san rete, m poko jwenn yon grenn pasaje non mesye. Ah monchè, m pral antre la paske m pa ka boule gaz san m pa jwenn okenn pasaje pou m tire kòb mwen. Epi tou fò m pot kòb lakay mwen pou yo fè manje. Ah, moun ap viv nan yon vye peyi menm. Oh. Depi maten sa m ap woule machin, m poko jwenn yon grenn pasaje non. Ayayay. Ah, bon, m antre menm, m pa pote. Bonjou chofè, w ap travay? Oh, bò di. Zanmi, depi maten m ap woule machin sa nan lari a. M pa jwenn yon grenn pasaje non, m resi jwenn youn. Wi, m ap travay ti tonton, ann ale non. Ki bò w prale? Enben, travay non. Misye genlè panse m prale vre, gentan kontan wi. Ah, w ap fè kòb jodi a. Ala de tenten mesye. Ki mizè moun ka pase nan vye peyi sa wi. Gad sa k ap pase moun nan tenten mesye. Ah. Misye fè san m monte mwen menm. Bagay m ta desann machin nan m plen figi l a kalòt wi. Epi nan lari a li la jwenn yon moun benyen nan kalòt. Ti maledve a. Sa fè 1 toujou. M gentan pran youn. A gade m ap fè dijesyon sou yo. E anyen m pa gen pou m fè. Pral wè, m pral pran yon lòt ankò. Youn k ap vin anlè a, m pral pran sa tou. Gad yon vye lari menn. Oh oh. Mesye moun yo menn. Wa di moun yo espre yo fè pou yo pa janm sòti pou yo pran taksi. Oh oh. Depi maten m ap woule nan lari mesye. Pa menm yon goud m fè non. Gad yon tenten mesye. An peyi a fini vre mesye. Kounya menm moun yo, menm taksi yo pa monte non. Tèlman yo pè wi mezanmi oh Jezi. Bon ak kisa m pral sove timoun mwen yo lakay lan la. Gad yon tenten mesye. Oh oh. Yo pou wè timoun yo kriye y ap kriye. Oh yo bezwen papa yo ki pou pot kòb pou yo pou yo fè manje. Manman li menm li p ap travay. Ah. Genlè pral bay vag avèk bagay yo rele taksi a. Mwen chèche yon lòt bagay m lage kò m. Bonjou chofè taksi. W ap travay? Oh, kòman w pa travay la menm ak chyen? Mwen pou sa m pran lari a. Men degaje m vin degaje m, men yo kriye ap kriye lakay la menm. Si w ta ann ale la menm, ou ta bon m anpil menm. Ann ale non, vin monte non piti, kote w prale? Oh, ebyen, e nou tout chofè taksi nan lari sa yo grangou? M fè sot kanpe youn la di l grangou. Kounya m pran pou ou grangou. Enben, travay non. Ou ka pote ti kòb la al lakay ou pou fè manje pou timoun yo. Ale non. Bon istwa Dayiti mesye. Gad sa k ap pase moun nan tenten menm. Mesye ooh. Pa gen pwoblèm non. Men menm pap leve men nan figi w men w ap vin yon moun k ap benyen w a souflèt. Ti frekan. Sa fè 2 toujou m gentan pran sa. Bon, chofè taksi sa yo menm, e download aplikasyon grangou a sou yo. Sa fè 2 m kanpe la mezanmi tou lè 2 grangou. Gad yon aksyon, mesye. Bon, alòske menm, vant mwen tèlman plen, e dijesyon m ap fè. Oh, oh. Gad yon istwa. Bon, men n ap vin anlè a tou, m pral pran sa. Ah, jan m ap gade an la, lari sa pa bon menm non. Kèt. Si m pa t fè yon 200 dola yè la, kòman m t ap fè met gaz? Ban m antre tande, paske m pa ka ret ap boule gaz san rete monchè. E tou anyen pa pitit mwen. Ban m ale, ban m antre lakay mwen. Si pandan m sou wout la m jwenn yon moun, m pa gen pwoblèm non, m ka al depoze l, men m p ap kontinye nan lari sa, yon lari blanch nan eta sa. Pou yon grenn moun non. Genlè menm travay moun yo pa al travay non menn. Oh oh, non. Good morning chofè, w ap travay? Oh, bon m ap travay ti gason, ou mande èske m p ap travay? Non, m ap mande. Piti si w ap monte, monte tande. M prese paske m pa ka ret nan lari m ap boule gaz. Apa misye ap ban m chalè. Men travay non menn. Kòm e travay ou di w ap travay. Travay, travay wi. An, e sa w fè nan lari a? Poze w, tann mwen la, m pral ouvè figi w ak kalo. Frekan. Yon lari pa menm gen kòb menm. Kounya la pou yon timoun kanpe nan lari l ap fè, l ap pase moun nan tenten. Poze w la, talè. Fann w ak kalòt piti. Pou m fè w konn e piti w ye. Wè piti, kenbe sa nan figi w, pa janm wè sa moun ankò tande. Sou moun. Mezanmi souple! Mwen la mwen! Sa misye fè m la, apa misye ban m kalòt. Kisa ou pa konn ak kiyès ou an afè non. Se Eliot bwa dife pa pè chay wi. Kisa m pral boule w piti. Kenbe sa tou. Timoun nan bon ti bèt wi. Konsa k gen isi. Men nan figi w, ou pat konn sa. Ou pat konn sa non gason m. Oh oh, gad on piti mesye, apa men louvri nan figi m. Gad on tenten, poze w. Kenbe sa tou. Men nan dan w. Ou woton chouk bwa, kounya la, yo ouvè figi w on souflèt w ap vole pou remèt. Kòman w remèt la piti? Fò w poze w. Nou menm piti kounya sa yo, nou pa adore nou menm non. Oh oh. Bonjou dirèk la, ou konnen ou ki te di m pou m pase kote w, men m pase kounya la. M bezwen konnen si m enkli pou ane eskolè la wi. Paske fò m al achte liv, ou konnen gen anpil bagay pou m prepare dirèk la. Ou konnen fò w di m èske m mèt prepare yo ou pa. Wo bravo ti tonton. M wè w sanble yon timoun ki sou lekòl wi. Nòmalman ou enkli. Ok. Men ou pa bezwen fè twòp bagay non. Tankou kòm ou gentan enkli nan lekòl la, lekòl sa li pa twò fonksyone ansanm avèk bagay liv, bagay sa yo. Si gon liv, tou gen liv la lekòl lan pou pwofesè a ba yo, pou l fè kou ansanm avè w. E sa pou fè sèlman se di paran w pou kòb lekòl la, paske ou konnen lekòl la 50 dola l peye, fò w vin a 50 dola, ou konprann? Ok piti, ou enkli pou ane eskolè la, e ou pral fè, e pa, mete w nan senkyèm ane, paske ou di ou gen bon ti laj, ou gen gwo lespri, m pa ka voye w pami timoun piti yo, ou konprann piti? Ok. Oh yes! Bravo! Yes, m enkli, kounya la, lòt semèn nan la m pral vin lekòl. Bye, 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 bye. M pral vin lekòl kounya la ansanm a Eliot. Men, lekòl la peye 50 dola dirèk la. Mezanmi, ou di Eliot gen rezon pou non. E pou la e de bò lakay la, 50 dola. Bon, gon lekòl m ta pral enskri mèt la, e mil konbyen dola di m pou m peye. Ok, bravo. Kounya la m prale. M pral prepare m pou m ka vin lekòl lòt semèn nan. Non, ou konprann ti gason, lekòl la se yon lekòl ki fèk debite li ye. E se pri sa m ka fè l peye, m pa ka fè l peye gwo kòb. Bon, m poko menm gen elèv menm, kounye a m pral fè lekòl la peye pil kòb. Non monchè, sa pa nòmal. M ap kòmanse, m ap kòmanse anba avè nou, men aprè sa pou m ap monte. Anmezi m ap met klas, epi tou m ap ogmante kòb lekòl la. Èske nou konprann? Èske ou konprann? Ok. Ah, ben ok dirèk la, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen prale la pou m ka prepare m pou m ka vin lekòl lòt semèn nan. Men ou pa di m non kilè lekòl la ap ouvè? Ah, ok, ou di yon bon bagay la. Kilè lekòl la ap ouvè? Lekòl la, jan m ap gade peyi sa, jan m wè peyi sa ye a la, Kyèt, m poko gon dat fiks pou m ka bay lekòl la. Men kòm Non, m ap ba w yon resi, m ap ba w fich. Fich la, l ap gen dat lekòl la ap ouvri a ladan l, men l ap gen nimewo, jij. L ap gen nimewo lekòl lan ladan l. M ap rele nou pou m di nou kilè pou lekòl la ouvè, paske ou konnen jan m wè peyi a ap woule an la, bon, m wè peyi a li pa kanpe sou anyen. Ou konprann? E m pral gade sou sa, pou m wè jan, sa pral depann de jan peyi a bay la, men m ap ouvè lekòl la. Si peyi a pi mal, l ap vin pi mal, m ka fè lekòl la an liy avè nou, bagay sa yo, ou konprann? Ok, yo men ale non. E lè a gentan rive pou mwen al lakay mwen menm. Manman mesye, gad on kalòt misye ban mwen mesye. Kòd la manke sote tèt mwen mesye. Kòd la gon jan l pati vlèw. Lapolis entèdi jan de kalòt sa yo misye ban mwen an wi mesye. Oh! Oh! Sa k ap vin anba la, e pa papa klas? Dat m pa wè misye. Oh! Men li sanble chante l ap chante anba la. Gade kòman nèg la ap sekwe tèt li anba. Bezwen yon fanm ki New York, yon fanm ki gen kòb, yon fanm k ap pull up ak lajan pa pil blòk. Bezwen yon fanm ki gen byen, menm si l lèd tou va byen. Sa bèl anpil lè w gon fanm k ap met lajan nan pòch ou, mizè pa dous, razè pa dous. Oh papa klass, dat m pa wè w, kote w te ye? Oh apa m wè w ap chante, w ap sekwe tèt ou de bò nan yon lari, pi mal ke pase yon moun fou. Sa w ye? Atis ou ye? Nèg la rete nan yon lari, l ap sekwe tèt li de bò. Anraje nan mitan lari moun yo. Of course, Eliot. Sa w panse? M pa t ap janm yon bagay nan vi m? Ou wè ti konje sa yo annik bay la, m fè m pa al lekòl la, m gentan al pran yon ti kou. Yeah man, ou wè kounya se chante m ap chante, yeah man, m se yon atis. Ou konprann? Yeah man, an pasan, sa k regle? Mizik m ap chante a se, m bezwen yon fanm ki New York, yon fanm ki gen kòb, yon fanm k ap pull up, ak lajan pa pil blòk. Ou konprann Eliot? Ou bezwen yon fanm ki New York, sa pou fanm New York la fè w? Paske lè n te lekòl, menm vèb avè w pa t konnen. Si fanm New York sa ta antre w, e nan plante chou l ap voye w wi. M ap di mèsi a chak grenn moun ki te fin gade videyo sa jiska lafen. E m ap mande nou pou nou ta pataje videyo yo, pou nou ka ankouraje staff Ti Komik Pam Kreyòl la pou l ka ba nou plis plezi chak jou.